Twonpri nan relasyon bò kote gason se yon bagay ki prèske a 100 pou 100. Si w konn yon gason nan relasyon l ki pa twonpe, tag li pou mwen anba videyo sa. Ti dam sa w ap gade la a, paran l mouri kite tout bagay pou li. Sèl sa l te bezwen nan men yon nèg se fidelite. Se rezon sa ki pouse l peye yon detektè pou al gade èske mari l ap flann avèk yon lòt fanm. Yo toujou di lè yon fanm damou li ka fè san soti nan wòch. Sa se pa manti. Choz di choz fèt, detektè a tounen vin jwenn manmzè, li vin moutre l mari l ki bèl e byen enfidèl. Yon fanm ki jwenn senserite gason nan relasyon ou mèt konnen tou ka jwenn bonèt lakansyèl. Pi gwo sekrè ki gen bò kote gason menm lè ou wè yo vakabon, men yo pa renmen fanm k ap twonpe yo. Trap 2. Manzè poulòp sou misye an bèt. Premye devwa yon bo fanm se al chèche mari w paske gason se tankou wè yon ti bebe. Chans pou misye fanm lan deplase l al nan twalèt, se menm lè sa madanm li boup li antre. M pa bezwen di w jan vakabon sezi. Se bèl bagay lè w gen nan men w yon fanm ki entèlijant. Li pa vin fè skandal, li vin chèche mari l. Leson moral ki gen nan istwa sa, medam, nou wè gason, menm lè yon gason vakabon, wè fanm li renmen an, fanm li respekte an, li ba l anpil valè. Li p ap janm meprize w devan lòt fanm. Se lòt fanm nan pou ki kouri. Pa gade sou sa mari w a fè epi w di w pral fè tou. Non. Sosyete a pa gade yon fanm k ap twonpe avèk yon gason menm jan. Pran pasyans avè l. Toujou met prensip, met brenn tankou wè fanm sa. Ou mèt kwè m nèg sa ap gen krentif pou ou menm jan ak manman l ki fè l.